Onè respè pou nou tout, byenvini nan emisyon Aksyon Edikasyon, randevou chak semèn Radyo Televizyon Edikativ Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl. Semèn pase a, nou te prezante premye gid fizik inisyativ MIT Haiti mete deyò pou ansenyan yo nan kad kolaborasyon sa a ki egziste ant Enstiti Teknoloji Massachusetts, peyi Etazini, ak plizyè enstitisyon ansèyman siperyè nan peyi Dayiti. Akote gid sa a, inisyativ la kreye yon platfòm nimerik pou echanj, pataj dokiman edikatif pou plizyè nivo etid nan peyi Dayiti. Nou pral dekouvri ansanm semèn sa a platfòm nimerik sa a ki bezwen konkou ak kolaborasyon tout moun. L'éducation, c'est la base d'une société. San edikasyon, pa gen devlopman. Enstriksyon, edikasyon e sosyalizasyon, se sa ki fè ou gen yon edikasyon ki ka valorize chanjman lan yon sosyete. Voye timoun yo lekòl pou peyi a ka chanje. Mete yo lekòl tout kote, konsa n ap delivre. Radio éducative, la tribune de l'éducation. Yon fwa ankò, bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan emisyon Aksyon Edikasyon. Roosevelt Deronville se responsab edikasyon JEPCA k ap travay avèk inisyativ MIT Haiti, epi pwofesè Sarah Edwards Stowe ki responsab platfòm nimerik inisyativ la. Se de envite kolaboratè nou Oscar Joseph resevwa pou konprann pi byen nesesite ak fonksyonman platfòm entènèt sa a pou echanj ak pataj dokiman edikatif nan lang kreyòl. Yo te nan lakou Otèl Karibe e n ap pwofite pou n remèsye staf la pou akèy yo. Alò, pwofesè Roosevelt Deronville, madam Sora Edwards, se avèk anpil plezi m ap resevwa n nan emisyon Aksyon Edikasyon. M ap di nou bonswa, byenvini nan emisyon sa a. Bonswa. Bonswa Oscar, se yon plezi pou nou kapab chita ansanm avèk ou. Premyè emisyon nou t ap pale de inisyativ MIT a nan prezantasyon gid fizik la. Jodi a, nou menm se tou pa nou pou n al pale de non sèlman de gid la, men sitou de platfòm sa a. Men avan m poze ou menm dirèkteman kesyon an, m ta renmen mande madam Sora, si w ta vle fè yon ti prezantasyon de ou menm, se kisa w t ap di moun yo k ap gade w la a? Paske yo wè m avèk yon etranje, yo pa abitye wè m avèk etranje, sa w t ap di yo? Wi, bonswa, m ap di yo. Non pa m se Sora. Mwen se yon edikatè epi yon ekriven ameriken. M travay souvan ak kolèg mwen yo ann Ayiti sou liv lang manman. M te fè rechèch sou kesyon teknoloji nan sal klas. Èske nou ka mete liv an kreyòl sou yon òdinatè? Èske nou ka mande timoun ekri liv pa yo sou yon òdinatè? Ki rezilta n ap wè? Epi tou, m te fè yon pwojè, m te kolabore ak yon konbit ekriven ayisyen. Nou te ekri istwa syans fiksyon, istwa sou bagay mistik, istwa sou teknoloji. Nou konn wè gen ekriven ayisyen k ap ekri istwa konsa an franse, men se premye fwa nou wè yon bagay konsa an kreyòl, prèske. Alò, ou pa raple moun yo, se kisa w travay, se kisa w te travay sou? Wi, tèz nan pa m, li rele Istwa sa pa senp. Epi, se mwen m ap gade ki istwa pwofesè yo te, ekriven yo te pwodui nan pwojè sa, nan pwojè syans fiksyon sa. M pale sou jan nou kategorize liv yo. Paske moun di, a, depi yon bagay ekri an kreyòl, èske li ka syans fiksyon? Depi w melanje bagay mistik ak teknoloji, èske sa konte kòm syans fiksyon? M pale sou kijan kategori liv sa, depi w adapte l nan kontèks ayisyen an, kijan n ap defini l? Ok. Poukisa lang kreyòl, antanke amerikèn, ou ap evolye nan lang manman pa w, ou ap fè rechèch, ou ap tounen yon syantifik, men poukisa kreyòl atire w, poukisa kreyòl se sou sa w vle travay kòm lang de baz yon lòt pèp, menm si nou gen rapò istorik ant de pèp yo, men poukisa se kreyòl ki enterese w, poukisa w deside fè rechèch nan sans sa a? Lè m te lekòl, se lengwistik m te etidye. Epi nou pale sou, nou di, oh, an Etazini, moun etidye an angle, se angle tout moun pale, men sa pa vre. Nou gen moun ki sot tout peyi k ap vini chèche lavi lakay nou. Epi tou, nou gen varyasyon lang nan peyi a tou. Konsa, lè m te lekòl, nou t ap etidye kijan nou ka adapte, kijan nou ka fè tout sa n ap fè nan sal klas la pou nou pa demoralize elèv yo, dekouraje yo. Sa m vrèman pa renmen, se lè yon edikatè di yon timoun, jan paran w yo pale, jan vwazen w yo pale, kominote ou soti a, jan moun pale la, pa kòrèk. Nou wè sa souvan. Kòm yon edikatè, mwen menm m travay kounye a ak elèv ki, ou ka rele yo andikape, mwen plis di yo gen yon sèvo ki pa fonksyone menm jan ak lòt sèvo. Wi. Epi nan travay mwen, mwen rasanble ak yon kominote edikatè, nou adapte sa n ap fè a, nou tande eksperyans elèv yo. Depi yo di, men sa k difisil pou mwen, nou tande l, nou adapte. M panse se menm apwòch sa, se menm atitid sa ki fè m wè enpòtans lang kreyòl la. Se fò ou toujou gen yon apwòch ki reponn difikilte timoun yo genyen nan klas la, epi ki pa di, o, an nou jije, an nou di, men yon lang ki pi bon pase yon lòt lang. Se yon kesyon de dekouvèt, m te kab di nan sans sa. Wi, wi, se gade kisa ap mache vrèman, kijan elèv yo vrèman ap aprann. Se kesyon nou gen nan gid la. Yo gen yon seksyon kijan timoun yo aprann reyèlman. Lè nou retire tout jijman, lè nou retire politik la, kijan yo ap aprann reyèlman? Se sa m ap chèche fè kòm edikatè. Ok, trè trè byen. Alò, pwofesè Deronville, ou menm, ou travay toujou nan inisyativ la, men ou gon spesyalite e sitou kontribisyon ou pote nan pwodiksyon, m ta di, gid fizik inisyativ MIT Haiti a. Pale nou rapidman de pwodiksyon sa, edisyon sa ke w responsab la, e kijan ou fè kolabore nan kad inisyativ MIT Haiti a. Bon, Oscar, m byen renmen tit pwofesè a, men m vle kite l pou pwofesè Degraff avèk pwofesè Bellony, paske mwen menm plis nan pwodiksyon liv. M ta di w se yon editè, m te ka di. Se yon editè, egzakteman, se tit sa ke m kapab santi ki plis apwopriye a mwen menm. E pratikman, JEBCA Edisyon li menm, li gen kèk tan ke l ap travay nan kesyon liv. E nou travay nan kesyon liv, pa egzanp, liv nou yo, nou toujou fè, nou gen prè de 5 a 6 an n ap patisipe nan Liv an Foli. E travay ansanm avèk otè yo ann Ayiti, otè yo Ozetazini, e kèlkeswa kote otè yo ye, depi yo vle travay ak JEBCA, nou prè pou nou travay ansanm avèk yo. E m panse ke se apati de travay sa yo ke MIT Haiti, inisyativ MIT Haiti, on pwen de t ap obsève nou, nou toujou ap kolabore, e ansanm avèk Michel patikilyèman ki nan Boston tou, egal ki toujou wè ki jan de travay ke n ap fè. Egal nan sans sa nou te inisye pa egzanp yon konvèsasyon ki mennen a kolaborasyon sa nan kad pou pwodui jan de materyèl sa yo. E m panse ke nou menm nou retwouve nou ladan l paske se yon pasyon li ye pou nou menm, se kòman elèv ann Ayiti yo kapab jwenn materyèl ki pèmèt ke yo aprann pi byen. E nan sans sa, nou menm nan JEBCA, nou di depi nou jwenn yon endividi oubyen yon enstitisyon ki serye nan kesyon pwodui jan de materyèl sa yo, nou reponn prezan. E se sa k fè kounye a la nou la nan kolaborasyon sa ansanm avèk inisyativ MIT Haiti. Ok. Alò, m konnen ke ou menm avèk tout ekip ou a trè konsyan de mank ki genyen nan domèn sa a, pwodiksyon materyèl, e non sèlman pwodiksyon materyèl, men pwodiksyon materyèl nan lang manman timoun yo. Èske se yon batay ke nou dwe mennen jodi a? Se yon batay ki ekstrèmman enpòtan nan kad viktwa n vle pote sou aprantisaj la pou rann timoun yo pi pratik ke jan n t ap di a, aprantisaj, aprann pa kè, jan nan premyè emisyon an pwofesè Michel DeGraff t ap di l la. Bon, m kapab di li se yon batay, men se yon batay ou kapab genyen l si gen moun ki gen volonte pou jwenn yon solisyon. E m panse se la l ye. Se pa yon batay ki tèlman difisil pase sa. Paske sa w bezwen, pa egzanp, pou gen materyèl, e ou pran travay, pa egzanp, inisyativ MIT Haiti ap fè a. Pa egzanp, yo vin ansanm avèk gid sa. Tout moun te konn ap di konsa ke, o, li difisil pou itilize kreyòl nan domèn syantifik. Men sepandan, travay sa fèt. Kounye a la, lòt aktè yo bezwen kanpe. Kounye a, ou bezwen moun ki kapab vini antre nan chèn nan pou di konsa ke, ok, m pral pwodui dè manyèl eskolè. Pa egzanp, nan lang kou fizik, pa egzanp, ki kapab di m pral pwodui dè matyè e dè manyèl eskolè, pa egzanp, pou lòt gid k ap vini yo, matematik, chimi, byoloji. E nan sans sa, paske lè w kòmanse jwenn kolaborasyon, ou kòmanse jwenn lekòl yo kòmanse konsyantize nan sans kote ke li fasilite aprantisaj elèv yo. Kounye a la, w ap jwenn mezon dedisyon yo santi volonte kounye a la pou yo pibliye liv sa yo, w ap jwenn anpil moun ki vèse nan kesyon pedagoji, paske se pa tout moun ki ekri ka ekri manyèl eskolè. Paske se sa ki pwoblèm nou an Ayiti. Pa egzanp, anpil pwofesè gen dwa chita paske y ap anseye, yo kole de twa fèy ansanm, lè fini yo lage l nan klas la, yo di yo gon liv. Men sepandan l pa gen pyès apwòch pedagojik ladan l. E se sa ki fè diferans lan nan travay k ap fèt la yo. Paske ou gen yon pedagoji ki ale nan avèk liv lan kote ke pwofesè yo lè yo vèse nan pedagoji an, non sèlman pwofesè yo aprann, elèv yo yo menm yo aprann tou. E yo aprann nan yon fason kote ke y ap santi ke yo fè siksè. E m panse se sa se objektif lan. Li mande chak grenn moun, gouvènman gen wòl pa l pou l jwe, lekòl yo gen wòl pa yo pou yo jwe, moun ki vèse nan kesyon pedagoji, ekri liv, kesyon didaktik yo, yo gen wòl pa yo pou yo jwe, nou menm mezon dedisyon gen wòl pa yo pou jwe jiskaske liv yo ka rive nan lekòl la. Wi, alò, paske youn nan repwòch yo te konn ap fè, se n ap mande pou ansèyman fèt an kreyòl, n ap mande pou nou tradui de seri de matyè an kreyòl, oubyen travay matyè an kreyòl, poutan materyèl nesesè yo pou ansèyman sa yo fèt pa disponib. Èske nan sans sa a, travay la, se yon travay, ka di ki kòmanse, li kòmanse byen lontan, men èske definitivman nou gen pou n avanse ladan l pou ke efektivman sa nou vle reyalize a, pa rapò a chanjman mantalite sa a, li rive fèt vrèman? Bon, m panse ke, jan m sot di li, li pa yon pwoblèm ditou. Sa, m panse ke esansyèl ki bezwen fèt nan peyi an, se sitou lekòl yo. E moun ki responsab kesyon edikasyon yo, pwofesè yo, direktè lekòl yo, edikasyon nasyonal ki bezwen reyèlman pran yon desizyon ki di ke lang daprantisaj lan, se kreyòl li ye. M garanti w, m ba w yon ane sèlman, w ap jwenn manyèl eskolè nan tout matyè ki genyen. Paske se sa l ye. Paske. Èske w vle di se yon volonte politik ki pou. Non, li se yon volonte. Li gen yon volonte politik ladan l, men sepandan li mande aske lekòl yo, paske w pa ka fòse yon lekòl pran yon liv ke l pa vle, li pa vle itilize. Men sepandan, si liv lan pwodui e mezon dedisyon yo, yo pa pral eseye pran inisyativ mete yon liv deyò ke yo pa konnen efektivman si lekòl yo pral itilize yo. Men sepandan, nou menm nan JEBCA, nou gen yon lòt vizyon ki diferan, nou fè l. Nou mete yon liv, pandan ke n ap travay ansanm avèk inisyativ MIT Haiti, nou pwodui yonn nan liv, pa egzanp, pou ansèyman kreyòl ke nou mete deyò e ki ap eseye fikse sou nouvo segondè lan. Kòman ou kapab, e se menm apwòch aprantisaj aktif la ke nou eseye pran nan liv sa. Sa vle di konsa ke kounye a kesyon an se èske lekòl yo yo menm, yo prè pou yo avanse ansanm avèk domèn nan. Se pa sa k pwoblèm nan. Pwoblèm nan se ke m panse ke se volonte m di w chak moun ki nan chèn nan, egal ki kapab di konsa ke nou konsyan ke pwoblèm sa se konsa l ka rezoud, lè fini m ka garanti w manyèl eskolè ap tèlman tonbe nan peyi an, ou p ap menm gen kote pou mete yo. Ok. Alò, petèt ke se pa nan emisyon sa a, men nou te poze pwoblèm omologasyon an. Nan emisyon Aksyon Edikasyon, plizyè fwa nou adrese kesyon omologasyon yo. Paske, kòm ou sot di l, se pa nenpòt moun, paske moun nan ap ansenye epi l panse ke l ka ekri liv. E sitou, liv pou lekòl, ki mande ke gen yon pedagojik devlope ladan l e gen yon fason pou abòde aprantisaj la. Kesyon omologasyon an, li poze malgre ke genyen volonte sa a ladan l. Bon, mwen definitivman, paske m panse ke si ministè lan, li vle fè omologasyon an, pwosesis omologasyon an, li reyèlman baze sou sa nou rele de konsèp pedagojik, de konsèp didaktik kòmsi ki pwouve. Pa egzanp, gen yon kourikouloum ki deyò, pa egzanp, ou gen yon liv ki soti, èske liv sa ki soti an, li suiv tout kourikouloum nan? Èske liv sa li atenn objektif yo? M panse imedyatman ke sa ka fèt, retire politik ladan li e ale sou konpetans, m ka garanti w ke w ap jwenn anpil liv serye ki rantre nan sistèm nan. Paske se sa l ye. E pèsonèlman, nou pa kwè nan enkonpetans, nou kwè ke kèlkeswa liv ki dwe antre nan sistèm nan, fòk li reponn a nòm yo, fòk li apwouve pa nòm yo, men sepandan, si liv la apwouve pa nòm yo tou, ki sa k fè li pa ka jwenn omologasyon an? Ok. Se sa. Wi, sa vle di fòk sèvis la bay. Fòk sèvis la bay. Alò, Madam Sora, nou t ap pale nan premyè emisyon an de gid fizik la, men an deyò de gid fizik la, genyen nou mete sou pye kanmenm yon platfòm pou fè echanj, yon platfòm pou kapab, m ta di, se yon sòt de pilotaj de tout sa k ap fèt nan kesyon inisyativ MIT Haïti a. Si m ta mande w fè yon ti prezantasyon de platfòm sa a, ki sa l gen ladan l, ki objektif li e poukisa n mete l sou pye, ki sa w t ap reponn mwen? Wi, nan gid la menm, nou gen yon pati ki di chanjman n ap mande yo, nou konprann yo plis ke difisil. Nou konprann se deranjan menm yo ye. Epi misye Roosevelt sot pale sou kesyon sipò ofisyèl. Men sa m ap di tou se nou pa vle rete tann jiska nou jwenn sa, paske pafwa se yon kesyon moun di li pa posib ekri yon gid fizik, a nou fè l. Se yon kesyon montre moun sa posib. Epi sa m remake tou, nou t ap pale lè pwofesè misye DeGraff di se yon batay sa ye. Mwen di nou gen sòlda deja, nou gen moun ki vle deja, sa yo manke se zam. Sa yo manke tou se anbyans. Pandan atelye nou te fè yo, te gen yon anbyans. Moun yo vin ansanm, tout moun dakò sou lang kreyòl la, epi yo kòmanse kole ansanm nan yon konbit pou yo pwodui bagay. Yo gen yon anviwònman yo konstwi ant yo. Lè nou pale sou aprantisaj entèraktif pou timoun, m panse tou fò nou pale sou aprantisaj entèraktif pou pwofesè. Pou yo menm fòme yon kominote kote youn ka ede lòt, kote youn ka sipòte lòt. Nan bagay sa, paske li pa fasil. Nou p ap janm di sa pa fasil, men n ap di sa posib. Epi se pou sa nou kreye platfòm la. Paske nou vle kontinye anbyans sa. Nou vle liv sa yo, yo bon, yo kòmanse montre pwofesè yo kijan yo ka devlope leson, men apre ou fin ekri kèk ti paj ou, e ou bezwen feedback sou li, ou bezwen konnen èske m te eseye ajoute kèk eleman aprantisaj aktif, men mwen menm m pa gen eksperyans ak sa, paske se pa konsa yo te montre mwen lè m te timoun. Nou vle bay yon moun yon espas kote yo ka met leson yo. Se yon espas echanj, sitou echanj, sanble, jan w ap pale a la, ki ekstrèmman enpòtan pou nou, se echanj. Answit, pran tout ekspètiz yo, mete yo ansanm pou yo kapab fè echanj sa a vini bay fwi ke l dwe bay la. Wi, jan nou di, nou bezwen yon bagay ki entèraktif, kote pwofesè yo ka vrèman aplike, epi apre ou fin fè yon leson, ou ka di, men kijan sa te pase. Ou fè resèt la, ou goute l, gade pou wè si li manke sèl, kisa l manke, ou ajoute engredyan sa yo. Ok. Men kòman aksede a, m ta di, a platfòm sa a? Kòman pou moun yo jwenn platfòm nan e kijan alimante platfòm nan? M konnen nou menm nan inisyativ MIT Haïti a, n ap alimante platfòm nan nou menm, men ke lòt moun yo pi enpòtan pou nou, paske nou menm nou deja konnen nan kisa nou ye, nan ki kote nou prale, men lòt moun yo enpòtan pou nou pa rapò a feedback sa w sot ap pale a. Kijan alimante platfòm nan, kijan aksede a platfòm sa a? Wi, kounye a, yon moun ka ale sou sit nou ki se haiti.mit.edu. M panse w ap mete l Egzakteman, sou ekran an pandan w ap pale a. Wi, se la yo ap jwenn kèk echantiyon ki nou te adopte sa k nan liv la pou sèvi pou kòm echantiyon sa n ap chèche a. Epi nou prè pou nou, nou pare pou nou kolabore ak nenpòt pwofesè ki vle voye nou. Kounye a se sou email n ap resevwa materyèl yo. Nou espere n ap travay kounye a menm pou nou devlope yon fason pou mete resous yo. Epi chak moun ap gen yon kont. Se tankou yon rezo sosyal l ap ye. Ou ka like, ou ka kòmante, ou ka bay feedback. Men nan moman sa, moun ka voye yon leson bay nou sou email. Nou gen yon ekip ladan inisyativ la. Nou menm ap travay sou òtograf la. N ap travay sou eleman aprantisaj aktif. Nou vrèman ta renmen sipòte pwofesè yo. Menm yon moun, nou t ap di menm yon moun, si l pa vle tape leson an, li ka pran yon foto sa l ekri nan kaye a. Epi mwen menm m ap gade foto sa, m ap tape l pou li. Ok. Alò, sa ki enteresan, m t ap gade, m ta di, dokiman an kote ke nou pale de menm preparasyon leson anndan klas la. Oubyen kijan pou on moun Avan, si se yon ansenyan w ye, avan w al fè yon kou nan demen, pa egzanp, ki jan dispozisyon chak minit oubyen chak è yo pase pou fè leson sa a. Sa se echanj pou amelyore kalite ansèyman an ke nou vize dabò, si m te kab di l konsa. Wi, nan gid la menm, nan chapit 2, nou esplike kijan pou konstwi yon plan leson. Epi nou pale sou yon kesyon, gen moun ki di, A, m renmen aprantisaj aktif, men m pa gen tan pou li. M gen tout kourikoulòm sa pou m kouvri, fò m jis ekri nòt sou tablo epi elèv yo ap kopye l. Petèt alafen n ap fè yon bagay kreyatif, men m pa gen tan pou sa. Epi mwen menm kòm pwofesè, m konprann difikilte sa, m konn wè sa nan eksperyans pa m, men nou vrèman bay konsèy ki jan ou kapab entegre aprantisaj aktif. Paske nou, pou nou menm, se pa yon bagay opsyonèl li ye, se nannan leson an li ye. Depi ou pa gen sa, ou p ap jwenn bon siksè. Ok, egzakteman. Alò, kesyon edisyon an genyen kanmenm yon ik, se pa rapò a devlopman teknoloji yo, pa rapò a devlopman, m ta di devlopman nimerik, se ke sa pral vin kòm, non sèlman kòm kontribisyon, men sa ke sa pral bay tou kòm, m pa vle di yon mank non, pa rapò a papye, sa n te rele sipò papye ke n te genyen an. Kouman alye devlopman materyèl didaktik avèk aplikasyon nimerik kounye a nan syèk n ap viv la la a? Bon, nan yon kontèks de piblikasyon liv, pa egzanp, ou ka jwenn gen kèk sektè ki gen dwa santi gen yon sòt de enkonpatibilite, ou konprann, ant yon liv ki prente ansanm avèk yon liv nimerik. Men sepandan, m panse ke se alye ke yo ye. E sa w vin jwenn, pa egzanp, lè w kòmanse antre nan ansèyman kounye a, lè w kòmanse nan aprantisaj aktif la, sa w pral jwenn, ou pral jwenn, pa egzanp, fòk gen yon entèraksyon ansanm avèk liv ki egziste a, ansanm avèk, pa egzanp, teknoloji an. E majorite liv serye ke w jwenn kounye a la, w ap jwenn gen yon website ki asosye ansanm avèk li. E se sa inisyativ MIT Ayiti an ap eseye fè, kote ke yo pa sèlman mete gid sa yo deyò, men sepandan yo genyen, pa egzanp, tout yon platfòm ke y ap kreye pou fasilite entèraksyon sa a ke w bezwen an. Paske se fason sa a ke w kapab aprann vrèman. E se sa k fè, kòmsi m ta ka di w, nou di konsa ke teknoloji a, lè w marye l ansanm avèk aprantisaj lan, egal ou vin gen sa yo rele yon rezilta ki pafè. Paske se la l ye. Paske w gen yon jenerasyon kounye a la, e m panse se sa ki ka kreye yon pè. Ou gen anpil pwofesè, pa egzanp, nan sistèm nan, ki pwobableman kapab pa tèlman vèse nan teknoloji an. Yo gen dwa santi ke gen yon sòt de rezistans la. Men sepandan, sa yo bezwen sezi, se ke li pa tèlman difisil pase sa. Sipò lan li la. E m panse ke, e Sora sot pale de sa anpil, kote ke inisyativ lan li menm, ou konprann, se pote sipò sa. Kote ke yo ka fè entèraksyon sa, ou konprann, gen yon sòt de training ki ka ba yo, yo kapab ede yo pou yo vin sezi kòman pou yo fè maryaj sa ant sal de klas la ansanm avèk teknoloji ki nesesè lan pou pèmèt ke yo menm antanke pwofesè, yo vin pli efektif e elèv yo kapab aprann pi byen. Ok, donk nan sans sa, nan devlopman materyèl didaktik yo, materyèl daprantisaj yo, m te ka di konsa, nou eseye marye l avèk teknoloji a pou n kapab bay yon meyè rezilta epi fasilite aksè a tou. Efektivman, pa egzanp, youn nan bagay ke nou fè, e nou sot pale de, pa egzanp, gid sa la, pa egzanp, ki gen yon platfòm ki asosye ansanm avèk li. Pa youn nan bagay ke nou fè tou nan liv sa, pa egzanp, ki ke nou fè pou, ki rele premye ane an kreyòl lan pou ansèyman liv kreyòl la, si w ka gade pou wè, li gen yon website ki asosye ansanm avè l ki rele an kreyòl tou. E nan sit sa, pa egzanp, w ap jwenn yon seri de enfòmasyon konplemantè kote ke li gen de seksyon ladan l, w ap gen yon seksyon pou elèv yo, e w ap gen yon seksyon pou pwofesè yo. Pwofesè yo vin gen yon sipò ke yo jwenn an deyò de liv lan. Sa ki pèmèt ke yo kapab anseye pli byen toujou. Gon entèraksyon ke yo gen ansanm avèk otè a, ansanm avèk mezon dedisyon an, pa egzanp, n ap pran, se pa ke n ap ba yo, n ap pran nan men yo tou. Paske yo menm ki dan la pratik, ou konprann, du livre, kounye a la, sa k genyen, se ke pandan ke y ap fè itilizasyon liv lan, gen feedback ke y ap pral ban nou, ke n ap pral wè ke gen kèk bagay ki ka merite chanje, gen kèk bagay ki merite adapte. E se konsa sitiyasyon an li vin, tout moun vin benefisye ladan l. E m panse se la tou teknoloji an vin jwe yon wòl enpòtan nan aprantisaj lan tou. Ok. Alò, pwofesè Sora, ou menm, gen yon aspè ki ekstrèmman enpòtan pou ou nan kreyasyon platfòm nan. Nou pale se yon platfòm pou inovasyon nan edikasyon. Inovasyon vle di se retire yon sètèn fòm de pratik ke n te genyen avan, kounye a la pou n adapte yo, pou n chanje yo, pou n chanje pratik yo, e pou n adapte yo avèk sa k ap vini jwenn nou. Kòman inovasyon sa a kapab posib si moun yo pa konsyantize pa rapò a nesesite pou yo chanje? Wi, sa n ap fè a, nou gade rechèch nan domèn syans edikasyon. Rechèch moun ap fè sou kijan timoun aprann. Epi n ap gade pratik modèn sa. Nou fèk sot pale sou teknoloji. M ta renmen di, nan sa n ap fè a, nou defini teknoloji non sèlman òdinatè, laptop, telefòn, men nou di tou teknoloji kapab yon ti mab. Lè n ap pale sou inovasyon, e pa vrèman yon bagay a nouvo, ki etranje, n ap entwodui. Sa n ap fè se nou gade jan timoun yo ap jwe, jan timoun yo ap kreye, jan yo ap bay blag ant yo, epi nou ta renmen mete yon anbyans konsa nan sal klas la. M panse lè nou rele l inovasyon, m renmen mo sa wi, men m pa vle di se yon bagay ki tou nèf, ki Wi, pou n pa detache a koutim yo, pou n pa detache a mès yo, pou n pa detache avèk abitid yo, jan ke aprantisaj te konn fèt oubyen jan ke timoun yo aprann yo menm, menm si se nan anviwònman imedya yo, se sa w vle di? Wi, egzak. Epi pwofesè yo, depi yo jwenn sa ant yo, depi nou kreye yon anbyans konsa ant pwofesè yo, sou sit nou, nan atelye yo, yo menm yo mennen anbyans sa nan sal klas yo. N ap eseye fè yon edikasyon ki rilaks. N ap eseye montre moun rilaks pa vle di moun pa aprann. Aktyèlman, se depi w rilaks ou ka aprann plis. Se sa nou wè, dapre rechèch nou. Alò, Sora, nou konnen nou fèk kreye platfòm nan pou echanj, pou dokiman, tout kalite dokiman nan aprantisaj la. Men, tout bagay sa yo, jan m t ap di l nan premyè emisyon avèk pwofesè Degraff, yo mande lajan. Paske yon platfòm genyen, pa egzanp, isit ann Ayiti, pou alimante platfòm nan, nan kesyon entènèt, tout bagay sa yo, enèji. Kouman demach yo ye nan sans sa pou ke nou jwenn resous nesesè, resous finansyè nesesè pou n alimante yon platfòm konsa? Bon, nan moman sa, pou premye ane pwojè a, nou jwenn yon finansman gras a JOUEL, ki se yon inisyativ ladan inivèsite MIT Ayiti, MIT a menm, k ap ede nou pandan premye ane sa. Epi sa pral ede nou mete bagay la kanpe. Men, m ta renmen nou konsidere èske depi bagay sa itil pou pwofesè yo, èske yo menm ka kontinye sèvi avè l, patisipe nan konbit la, paske yo menm remake, oh, sa itil pou mwen kòm yon pwofesyonèl. Pandan premye ane pwojè a, n ap chèche kijan n ap ankouraje pwofesè yo patisipe, paske lè yon bagay fèk lanse, fò w ankouraje moun. N ap gade sa, kijan nou ka rekonèt patisipasyon, tout sa. Men, nou espere depi nou gen yon bagay apre an, nou ta renmen moun wè valè l epi patisipe ladan. Yon prensip nou genyen, se tout sa n ap pwodui a, fò li lib e libè. Sa vle di nou p ap janm mande moun peye pou sa k nan sit la. Nou ta renmen gen bagay ki bon kalite, wi. Yon bagay ki gen valè anpil, men nou p ap mande moun peye paske nou vle nenpòt moun, nenpòt anseyan, nenpòt menm etidyan yo, depi ou gen yon etidyan ki motive anpil, ka monte sou sit la, jwenn materyèl sa gratis, ti cheri. Se sa n ap chèche. Gratis ti cheri, men kanmenm genyen sakrifis. E Deronvil, genyen yon mo ke Sora renmen anplwaye, se konbit la. Ke nou konnen non sèlman ki nan kilti nou, men se yon bagay k ap disparèt kanmenm, malgre enterè yo, moun yo wè enterè yo, men yo refize met men a la pat pou yo patisipe nan konbit la. Si w ta gen yon apèl w ap fè avè l, sa w t ap di yo? Bon, m panse ke si nou reyèlman serye nan reyisit kèlkeswa sa n ap fè, li oblije yon konbit. E m pa kwè ke gen yon moun ki kapab reyisi pou kont li. efektivman, fòk gen yon kolaborasyon ki fèt, e se nan sans sa, pa egzanp, chak moun gen yon wòl pou jwe nan yon pwosesis, pa egzanp, pou atenn yon objektif. E se sa k fè, nou menm, nou jwe wòl pa nou. Pa egzanp, ou genyen inisyativ MIT Haiti a, yo jwe wòl pa yo, egal pou yo kapab pwodui, prepare kontni jan de materyèl sa yo, nou menm nou jwe wòl pa nou kote ke nou ede kounye a la fè l vin yon reyalite sou fòm fizik, kote ke ou kapab gen yon liv nan men ou, men kounye a la gen lòt moun, kounye a nou pral nan liv an foli, kounye a la fò piblik lan al jwe wòl pa li. Kounye a fòk yo pase pou yo vin pran liv pa yo. Kounye a la pou yo al fè entèraksyon ansanm avèk liv lan, lè fini kounye a la pou yo voye feedback yo, e se konsa pwosesis lan li menm li kapab mache, chak moun gen yon wòl pou yo jwe ki ka pèmèt ke nou arive fè yon siksè. Lè liv lan rive nan men etidyan yo, nan men pwofesè yo, yo jwe wòl pa yo, lè fini kounye a la, se lè sa nou pral kòmanse wè kisa rezilta yo ye. Ok. Soraya, si moun nan bezwen monte sou platfòm nan, sa pou l fè? M te ba ou adrès la deja. Se m fè m repoze w kesyon pou w ka rebay li pou moun yo, tande. Wi, haiti.mit.edu. Se la pou moun swiv nouvèl nou. Paske n ap gen plis anons, plis enfòmasyon, men se la yon moun ap jwenn echantiyon, epi ap jwenn yon adrès kote yo ka voye nou leson. Epi jan m di, nou gen yon ekip ki pare pou ede moun devlope. Konsa nou pa vle moun ezite. Di èske sa se bon kalite li ye? Èske m te byen ekri mo yo? Èske m te gen, depi yon moun ap pale sou matematik oubyen fizik, yon bagay li di, m pa konnen mo an kreyòl pou sa. N ap ede l ak sa. Nou pa vle moun ezite montre nou paske nou menm ap mete l a nivo. Ok. Kèlkeswa sa moun nan vle ekri, l mèt ekri l, epi nou menm n a fè rès la nou menm. Se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke fò moun nan pwodui reyaksyon an pou n kapab fè rès la. Wi. Ok, si w ta gen yon dènye mo pa rapò a moun k ap swiv ou, edikatè parèy ou, etidyan, se kisa w ta renmen di yo? Sa m ap ajoute nan sa Roosevelt te di, se nou gen yon sitiyasyon kounye a, lè nou pale sou konbit, m panse nou gen yon pakèt pwofesè k ap travay, k ap devlope bon materyèl paske yo bezwen l nan klas pa yo. Men sitiyasyon an se nou gen chak koukouy k ap klere pou je pa l. Sa nou ta renmen, nou vle tout koukouy vin ansanm, paske nou konnen gen moun k ap pwodui sa. Nou p ap di materyèl sa pa egziste, li egziste, men li pa rive jwenn plis moun pase yon grenn lekòl, yon grenn sal klas. Se sa n ap fè. Nou kwè nou la, ann rasanble, ann vin jwenn nou sou platfòm nan, sou sit la, epi ann kòmanse klere ansanm. Se sa m ap di. Deronvil. Bon. Pwochèn etap yo. Dènye mo a, m panse ke se envite piblik lan pou rejwenn nou. Bon, m konnen ke emisyon an ap pase aprè Liv an Foli, men sepandan liv sa l ap disponib, pa egzanp, nan Communication Plus, gen responsabilite, se yo menm ki ap distribiye l ann Ayiti, kote ke m sèten ke l ap plase La Pléiade, l ap plase nan tout libreri yo, Astérix and autres, kote ke yo kapab jwenn yo, e m swete tou an pwovens yo, ke liv sa l ap disponib tou. Men sepandan, pou moun ki, pa egzanp, gen anpil Ayisyen ki gen anpil enterè nan sa k ap fèt lan, pa egzanp, pou moun ki lòtbò, ki vle fè akizisyon liv sa, y ap jwenn li sou sit nou, nan Jèbka Edisyon, y ap jwenn li sou Amazon tou. Yo kapab plase kòmand yo, e nou swete ke yo li liv sa, yo mete l an pratik, e m si ke l ap chanje, l ap chanje kòman yo konprann fizik, kòman yo aprann fizik, e lè lòt gid yo vini, y ap konprann kisa sa vle di lè gen yon travay serye k ap fèt pou sistèm edikasyon an. Ok. Alò, m ap di nou mèsi anpil dèske n ap patisipe, nou t ap patisipe nan emisyon Aksyon Edikasyon. E sitou avèk Sora, se te yon premyè. M ap espere rankontre w ankò pou nou pale plis an pwofondè de sijè ki konsène edikasyon e sitou ban m nouvèl platfòm nan. Ok. Wi, mèsi anpil. Ou t ap swiv yon entèvyou eksklizif kolaboratè nou Oscar Joseph reyalize avèk responsab edisyon JEBCA, Mesye Roosevelt Deronville, avèk pwofesè Sarah Edwards tou ki responsab platfòm sa a pou pataj ak echanj dokiman edikatif pou tout nivo anseyman. Y ap tann konkou nou tout. Mèsi pou pasyans ou, mèsi pou atansyon w. Randevou pou n prezante w yon lòt emisyon Aksyon Edikasyon se pou semèn pwochèn. Se te avèk ou Hernán Lustin Pierre.